E bon, pou moun ki deja abitye avèk mwen, men se Doktè Norly Germain. E trè souvan, mwen konn ede anpil moun fè aplikasyon, ke se swa pou azil oubyen lòt aplikasyon ki gen rapò a imigrasyon, men avan tou m pa yon avoka, m panse ke m gen de konesans trè avanse sou fason ke nou kapab fè yon seri de aplikasyon, men se si ke m pa avoka, e pa rapò avèk anpil eksperyans mwen gen nan fè sa, donk m kapab reponn de kesyon ke moun poze anpil sèjousi. Men jodi an, youn nan kesyon ke m ta renmen reponn, se kesyon sou sekirite sosyal la. Il paraît ke anpil moun ki travèse fwontyè la, moun sa yo, osito ke yo rive isi, le fèt ke yo genyen yon I-94 nan men yo, I-94, ke nou rele I-94, ebyen, yo toujou panse ke yo elijib pou tout bagay ki gen nan peyi a, y compris sekirite sosyal. Non, non, non. Se pa le fèt ke ou travèse fwontyè la e lè ou fin travèse l e ke yo ba ou yon I-94 ki siyifi ke ou admi pawòl, ou gen pawòl, pawòl la pa pèmèt ke otomatikman ou elijib pou ou al nan sekirite sosyal pou aplike pou yon kat sekirite sosyal. Donk, gen lòt etap dabò pou pase anvan ke w rive la, e vwa ke lè pou genyen sekirite sosyal la, ou pa menm bezwen al nan biwo sekirite sosyal. Se yon kat k ap vin jwenn ou otomatikman osito ke ou ajiste estati imigran ou nan peyi a. Gen moun ki fè anpil diferans nan pa rapò a fason yo travèse fwontyè la, ke se swa moun ki soti Brezil ou Chili ou menm lòt kote, dans la mesure où se pa rapò, se dans la mesure où yo pase sou fwontyè Meksik Etazini an, ke se swa yo fè l Arizona ou Texas ou California, konnt teni se 3 eta sa yo yo plis itilize pou travèse. E gen moun ki travèse avèk òganizasyon, se moun sa yo ki genyen posibilite pou yo genyen pawòl. E se yon I-94, I-94 a sèlman ba ou e posibilite osito ke w fin aplike pou azil, ou kapab aplike tou pou kat de travay. Donk se pa otomatikman w aplike pou kat de travay non, paske gen anpil moun ki vle fè l. Mwen menm, pèsonèlman, m pa fè l. E jan mwen di an, kont teni konesans mwen limite sou sètèn, pou sètèn choz, m kite yo pou yon avoka. Men, sa ki sèten, ou pa ka aplike pou sekirite sosyal avèk jis le fèt ke w gen pawòl. Ou sipoze dabò aplike pou azil, epi avèk resi azil la ke yo rele receipt notice, ou itilize l pou aplike pou kat de travay, e osito ke w aplike pou kat de travay, kont teni kounye a la, kat de travay la pran anviwon antre 60 a 90 jou pou w jwenn li lè w fin aplike pou li, si tout bagay pase byen. Lè sa a, imigrasyon ap voye, l ap voye yon lèt ki di ke demann kat de travay ou a apwouve, e kèlke jou, kèlke yon semèn apre, y ap voye kat de travay la pou ou. E pafwa, ou menm konn jwenn Social Security a menm jou a, oubyen ou konn jwenn li avan. Ou pa menm bezwen al nan biwo a pou al aplike pou li. Paske osito ke li apwouve a, USCIS, ki se biwo imigrasyon an menm ki okipe de sa, li tou voye approval letter a, lèt ki apwouve a, bay Sekirite Sosyal, e Sekirite Sosyal yo menm, yo tou kreye yon nimewo pou ou, e yo voye kat Sekirite Sosyal la ba ou. Men, pa fè moun pèdi tan yo, e si w desann yon kote pou mande moun nan mennen w al nan biwo Sekirite Sosyal, ou dimwens pa tande sa moun ap di nan rezo sosyo. Bon, byen ke m itilize rezo sosyo la pou m fè mesaj sa pase, e se paske m jis swete ke nou itilize tan nou a bon esyan, e moun ki ap rann nou sèvis lan tou, nou pa oblije fè l pèdi tan, paske se pa tout moun ki konnen kòman sa mache. E osito ke ou di yo ke ou tande, oubyen yo di w, oubyen ou gen yon moun ki te benefisye l deja, donk moun sa petèt li swete ede w, oubyen li swete pa, li pa vle montre w ke li pa gen volonte ede w, donk l al nan biwo ansanm avè w, men se yon tan pèdi. Paske a ki stati lè w rive nan sekirite sosyal, w ap di ke ou vin aplike pou yon kat sekirite sosyal. Donk, sa pa sifizan. E se vre ke se eleman primòdyal e ou bezwen pou kapab aplike pou travay e tou, paske ou gen dwa fin gen kat de travay la nan men w, si w pa gen sekirite sosyal la, se yon tan pèdi osi. E li pa vrèman gen yon gran valè san sekirite sosyal la, men an menm tan tou, ou oblije tann kat de travay ou apwouve, e si apre 2 ou 3 semèn apre kat de travay ou fin rive, ou wè ke ou pa resevwa sekirite sosyal la, ti kat sekirite sosyal la, then, se lè sa a, ou kapab ale e petèt nan biwo, nan administrasyon, biwo d'administrasyon sekirite sosyal ki nan bò lakay ou a, oubyen nan vil ou a, oubyen nan state ou a, epi pou al di sa. E sa konn rive. Ou rive nan sekirite sosyal avèk kat de travay la an men, e sekirite sosyal di w nou poko resevwa notis la de imigrasyon. Donk, ankò se yon lòt pèn pèdi. E m panse ke m te vle jis fè mesaj sa pase. Nou kapab kontinye e veyikile li, sikile li, fè lòt moun konnen ke, espesyalman pou konpatriyòt nou ki travèse fwontyè de fason ilegal, m pa pral di de fason konplètman ilegal, paske kanmenm yo ba yo pawòl, e anpil nan yo gen pawòl. Pawòl la vle di ke ou plizoumwen kapab rete nan peyi a pou 1 an. De jou w antre a, e si w antre 6 jiyè 2022, ou konnen la, ou la jiska 5 jiyè 2023. Antretan, ou kapab aplike pou kat de travay, ou kapab aplike pou azil, ou aplike pou kat de travay, e otomatikman kat de travay ou a fin apwouve, w ap resevwa sekirite sosyal la san ke w pa bezwen ap deranje, anmède yon lòt moun di mennen w nan biwo sekirite sosyal. Donk, m te swete abòde sa ansanm avèk nou, paske se yon kesyon ki vini toutan, e anpil moun poze li, e m pa vle pèdi yon tan pou m fè sa, e m pa swete ke nou fè yon lòt moun pèdi tan, byen ke nou gen tout volonte, pa egzanp, pou nou ede moun ki fèk vini yo, e sipòte konpatriyòt nou ki an difikilte. Donk, se pa tout sa moun di pou nou kouri al aplike l. E bon, se pa sa sèlman, men kòm nan videyo sa, se sitou pou sekirite sosyal la m te swete pale de li. Paske nou konnen ke moun ki travèse fwontyè yo, nou genyen plizyè kategori nan yo. E genyen moun ki soti Brezil, genyen moun ki soti Chili, genyen moun ki soti Pòtoriko. E moun ki soti Pòtoriko yo se yon lòt kategori. Gen moun ki soti Sent Kwa, gen moun ki soti, lesansyèl, men tout pase pa Meksik, pa Meksik, pe enpòt kote yo te ye anvan. Donk, gen moun ki eseye bay manti pou di ke yo sot Brezil e yo di, oh, fò pa di w sot Brezil. Donk, ankò, se ankò yon hoax. E kèlkeswa kote w soti, se pa kote w soti a ki pwoblèm, se fason w antre a. E ou te gen dwa soti, ou te gen dwa fè tout vi w Meksik, ou pa t janm sot yon lòt kote. Lesansyèl depi w travèse ilegal, ou ilegal. Se pa kote w soti a, se pa di ke, ebyen, lefèke w sot Brezil, y ap voye w tounen lakay ou. Non. Se kòman w travèse fwontyè a. Èske w travèse fwontyè a legal avèk yon viza nan paspò w oubyen yon rezidans, ou dimwens ke ou travèse fwontyè a nan moman w t ap travèse fwontyè a, ou pa t genyen an posesyon w yon paspò ki genyen yon viza ke konsila oubyen anbasad Etazini andeyò peyi a mete, ou pa t travèse avèk yon viza etidyan, yon viza touris, yon viza biznis, yon viza travay, yon viza J1 ke nou rele rechèch. Donk, se ke ou pa t gen sa yo e ou pa t gen yon green card osi. Donk, nan ka sa a, Lefèt ke w travèse fwontyè a avèk yon estati ki pa legal, donk, ou pa elijib pou fè yon seri de bagay nan peyi a, pa avan ke ou ajiste estati w. Pe enpòt kote ou soti a. Donk, kesyon moun di w, si w soti Chili oubyen Brezil, piga w di sa paske y ap voye w tounen. Non, se pa pou sa yo voye w tounen. Yo voye w tounen paske nou pa gen dirijan nan peyi pa nou, ke m pa vle antre ladan l kont teni li enpe politik. E, men, pou rès la, se ou jis antre ilegal, ou antre ilegal. Donk, kounye a, se ou menm ki pou konvenk ajan imigrasyon kote yo kenbe w la, oubyen kote w pase a, pou fè yo santi ke, ebyen, nan peyi w, pou lenstan, sitiyasyon yo poko reyini pou ou pèsonèlman, paske se ou ki pou te an danje, se vi pa w, se pa, ou pa kite peyi w paske gen ensekirite avèk lavi chè, pwoblèm travay, se chomaj, men ou kite paske pèsonèlman ou te afekte, ou te pèsekite, eksetera. Donk, se sèlman rezon sa ki, se sèl rezon valab ki pou fè w travèse fwontyè a, epi e pou kapab e rete kòrèkteman e travay oubyen ajiste estati w aprè, anfen, travay aprè ke w fin ajiste estati w. E bon, sa se premye videyo e nan yon seri petèt m ap fè, m reponn chak kesyon. Se si ke sou rezo sosyo yo gen anpil videyo, anpil moun di afè pa yo, anpil moun gen anpil bagay yo di. Ou kapab toujou analize yo epi pran sa ou santi ki kapab pi bon pou ou a. Men lesansyèl, konnen sa, ou pa kapab aplike pou sekirite sosyal lè ke ou rive Etazini, pa rapò a fwontyè Meksik Etazini an. Depi ou pase la, ou te pase ilegalman. Ilegal, se pa paske ou te antre ak òganizasyon ki pèmèt ke ou benefisye pawòl, ki ba ou yon I-94 ke nou rele I-94, se pa paske ou gen sa yo ki fè ke ou diferan de lòt moun ki te kouri travèse fwontyè la, ke yo te arete, yo te met nan prizon. E non, se pa sa. Sèl privilèj ou genyen pa rapò a lòt moun yo, se paske ou gen yon I-94 ki di ke ou genyen yon peryòd de 1 an ke ou ka rete nan peyi an, e osi, le fè ke ou gen I-94 la, ou kapab, m kab di ou elijib pou aplike pou azil, e touswit aprè ou kapab aplike pou kat de travay, e lè kat de travay ou apwouve, y ap voye kat de travay la e sekirite sosyal la, donk san ke ou pa bezwen ale nan biwo. Alòske moun ki travèse fwontyè la e ki te al nan prizon yo, ou di mwens ki pa gen I-94 la, oubyen ki pa gen pawòl la, paske yo ba w yon lèt ki di ke ou an lye, gen moun ki gen yon lèt ki di ou an plas, an lye e plas de I-94 la, nou ba w yon lèt ki rele pawòl. Donk, si moun nan pa gen sa, pou l aplike pou kat de travay, li oblije tann 5 mwa, 150 jou, e se 150 jou apre ke li fin soumèt aplikasyon azil li a. Donk, silvouplè, m swete ke nou pa deranje moun kote nou desann nan, nou pa deranje lòt moun tou, oubyen ke nou pa oblije pran tout sa ki sou rezo sosyo epi nou eseye fè yon moun fè yon lajan sou nou etou. Donk, pa gen lòt kote yon moun pa ka, bon, apre sa, m pa antre nan biznis ke si w deside fè magouy ou biznis ou, donk sa, m pa ladann. Men m ap pale legalman, pa gen pèsonn ki ka ba w yon sosyal sekirite legal, pa gen okenn administrasyon sosyal sekirite ke w ka ale ki pou ba w yon kat sosyal sekirite, si ke ou poko gen yon estati pèmanan nan peyi a. E yon estati rezidan, menm ke se yon rezidan tanporè, ke se swa ou gen yon TPS, ke se swa ou genyen yon aplikasyon azil an kou, yon aplikasyon azil an kou vle di, yo rele l pending application. Donk, se ke lè l pending, sa vle di, le fè ke w poko al nan entèvyou, ou elijib apre 5 mwa pou aplike pou kat de travay. Ou di mwens, lè ou antre avèk I-94 oubyen pawòl, ou elijib pou aplike pou kat de travay osito ke ou fin fè azil politik ou. E ou pa bezwen al nan okenn administrasyon pou al dèyè sosyal sekirite, paske sosyal sekirite a ap vini pou kont li. Espere ke nou tande sa, nou aplike l, e nou pa bezwen deranje pèsonn lòt. Se ankò zanmi nou, Doktè Nolly Germain, e ki te pataje sa ansanm avè nou. Nou travay nou menm atravè òganizasyon Hope and Change for Haiti. Se vre ke nou asiste moun nan ki vini nan Rhode Island pou ajiste estati yo. E bon, jeneralman, se aplikasyon nou konplètman fè l e mèt di gratis, men le fè ke fòk ou pou ajiste, pou mwen menm ajiste yon istwa pou ou, pou tradui dokiman, sètènman ou peye yon frè pou sa, men ki konplètman derizwa pa rapò a sa ou pral peye yon avoka, e sitou ke lè nou voye yon moun al wè yon avoka, e kantite kòb moun nan peye, donk pa rapò a sa, nou mande pou tradiksyon e tou, e se konplètman derizwa. Donk, men nou ankouraje tout moun eseye jwenn yon biwo, e petèt yon òganizasyon oubyen avoka òganizasyon yo, e pafwa yo ka reprezante nou gratitman, e ou di mwens ke nou kapab angaje sèvis yon avoka dirèkteman. Se vre ke, jan mwen di an, yo eksesif o nivo de pri e tou. Donk, ou pa oblije gen avoka avèk premye aplikasyon an. Petèt menm yon bon fanmi e ki konprann sistèm nan kapab ede nou, oubyen yon bon zanmi kapab ede nou pou nou fè prepare istwa nou, paske se istwa ki pi difisil, tradiksyon aprè, epi si w gen de dokiman, ou gen de prèv, e ou bezwen tradui yo nan anglè, m panse se la ki gen yon frè pou sa anpil kote oubyen kèlkeswa moun k ap ede w la, paske se pa sèlman tradui, fòk yo notarye tout sa w gen. Pase bòn joune, m espere ke nou pataje sa. Pa al chèche sekirite sosyal, nimewo sekirite sosyal nan okenn administrasyon piblik, pa mande yon moun al ban nou youn legalman si ke nou poko ajiste estati nou lè nou fèk travèse fwontyè ilegalman. Mèsi, pase bòn joune.